Menm jan w wè lanmò gen pouvwa sou tout moun, se konsa lanmò li egal avèk lanmou. Li di, jalouzi rann nou fleksib kòm sejou dè mò. Li di, ces ardents sont des ardents de feu, une flamme de l'Éternel. Lapè avè legliz la. Li di, renmen, li soti anwo non. Li di, se pou youn gen dife pou lòt. Tande sa Bib la di wi, youn dwe gen dife pou Salomon pale lanmou an kounye a menm jan avèk yon dife. Se pou youn gen dife pou Li di, car dife sa a se une flamme de l'Éternel. Dife sa a soti anwo non? Afè fè bagay se Bondye kreye. Ou wè ki kote li soti? Se pou youn gen dife pou Gen fanm ki gen dife pou kabann wi. Gen nèg tou gen tou wi. Lapè avè legliz la. Epi di dife a soti anwo la. Ou wè fè bagay se pa moun ki kreye men se Letènèl. Li di pa gen larivyè dlo ka etenn li.